mesye, nou konnen malgre m avè nou la, n ap mache, se vre, men m gen yon randevou la, m gon bagay fò m. Yon ti dam m fèk ap koze ansanm avè l la, m panse m ka kontre avè l. Depi m kontre avè l, epi m ap tou bay vag, men kòm nou monte n ap monte, mwen m ap tou rete. Nou konprann? M konn sa menm. Avè w papa. Oh! Bon bagay ki bon. Sa fè lontan m pa wè w non. M konnen se ou ki pa lespri m, chak tan m ap panse avè w, m pa janm wè w. E vre? Depi lè nou te fin rankontre a, se avè w m ap panse sèlman. Wi, mwen la. E vre? Men nou toujou pale. Wi, malgre nou pale, men ou konnen se prezans ou, prezans ou ki enterese m, se sa k fè m pa janm santi m byen depi m pa bò kote w. Epi jodi a ou pa t ap menm wè m menm, se akoz zanmi m nan t avè m, epi m ta pral kondi li. E vre? Se pa, non, Bondye, depi Bondye renmen yon bagay pou fèt, li toujou fè tout mwayen posib pou nou rankontre kanmenm. Se Bondye ki fè nou rankontre. Men, di m non, kisa ou panse de jan nou te pale, konnen se pou ou m ap pou ou, m panse ke ou ka reflechi de sa, jis pou nou ka jere sa. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, kòm ou gen anpil tan w ap pale ansanm avèk mwen, plis tou ou konnen m pa gen yon moun, plis m te gentan di w tout bagay, kòman tout bagay fonksyone paske nou. What? Mesye oh, gad kote vakabon an lage m depi maten pitit la pa manje, m pa wè l. Mezanmi, kounya la nan lari a ye la, nan lari a lap mache, kounya m pral chache kote ye. M pral chache kote ye, kote ye a depi m wè l map lage pitit la atè. Lage m nan yon vye kay kounya nan lari a ye, nan lari a ye la kounya avè vye fanm ye la, m pral wè kote m wè nan lari a pou m bay pitit la. Bondye se sa m te di w paske w konnen mwen menm nan, m pa gen mari e non plis tou m te ba w tout prensip yo. M pa bezwen yon moun ki gen madanm, ki gen pitit, m apre nan pèdi tan, moun apre nan joure mwen tout lasent jounen, m apre nan pale anpil. Se sa m bezwen. Bon cheri, bon okontrè se yon moun konsa. Wi m ap mennen yon vi solitè cheri. Se mwen sèl k ap viv, m bezwen yon moun. Pase dèfwa lè m sot travay, m pa gen moun, fò m gen. Sa vle di cheri, pliske m pa gen madanm, m pa gen pitit, sa vle di nou renmen. Mèsi Senyè. Di m sa w ap fè la. Di m sa w ap fè la. Jounen jodi a e swa w renmèt mwen ou kite m nan yon vye kay avè yon ti pitit. Ou pa menm ba pitit la manje menm. Pitit la, ou wè koulè pitit la? Èske w pa wè koulè l? Ou kite m nan yon vye kay. Men pitit la vakabon e. Men pitit la. Se kiyès pitit sa? E pitit sa? Talè m ap pale avè w, m ap pale avè w, leve tèt ou pou gade m. Oh, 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 e aksyon sa n ap mennen? Se bagay sa, se bon w pa ka leve, leve tèt ou pou, leve tèt ou pou pale ansanm avè m, leve tèt ou pou pale. Toujou se aksyon sa n ap mennen, di oh, ou pa gen madanm, ou pa gen pitit, ou fè m pè. Si. Gad sa vakabon an fèm wi mesye dim konsa oh li pa gen madanm li pa gen pitit kounya la gade sa fèm sim te gentan ta ouvè kòm bali m te gentan ta asepte gad sa malandren an fèm menm pa kache diw m tap fin avèl. Se sa m pral fè a pitit sa? Sa m pral fè avè l? E manman lage. Bon, li pa vle pran nan men m. Sa m pral fè avè l? Li pa. Kapab.